Mwen konnen nou nan moman la ke nou tout nèt ap chèche konn tèt nou nan vodou. Si vodou an, moun ki t ap kontwole l yo, l ap sòti nan men moun ki t ap kontwole l yo. So, sa vle di, anpil nan nou ap chèche rejwenn kote nou sòti, ap chèche konn tèt nou, ap chèche konn nan ki lakou nou sòti, bagay sa yo. Men sa m ap di nou, m konnen nou pral nan sezon gede. Ok? Premye novanm, 2 novanm, 3 novanm, so, se moman sa yo pou nou fè zafè nou. Lè nou pral fè demand avèk lespri, avèk ansestè nou yo, si w te gen yon tonton, tonton sa se te yon malfektè l te ye, please, pa menm mansyone non malere sa nan demand ou an. Si w te gen yon matant ou, e te yon lougawou l te ye, pa mansyone non l nan demand ou an. Paske moun sa yo, menm enèji yo te gen sou tè a lè yo te vivan an, se menm enèji sa tou y ap pote ba ou. Yo p ap pote anyen serye ba ou. Si w te gen yon grann ou ki te lougawou, ki te chanpwèl, ki te nan tout vye bagay, kite grann ou an repo. Pa menm mansyone non l menm. Lè n ap fè demand nou premye novanm, ki se jou fèt mò, rele tout moun nou te konekte bon moun yo. Nou te gen yon ti matant nou ki te gen bon kè, nou te gen grann nou, manman nou, papa nou ki te bon moun, ki te moun serye. Se moun k ap ouvri pòt pou ou, moun k ap ba w chemen. Sa yo te konn fè sou tè lan, se li menm y ap toujou fè tou, lè w rele yo, menm lè yo travèse. Men moun ki te gen move kè, ki te konn nan move metye, ki te gen move tanperaman, ki te konn rayi moun, si w te gen yon matant ou ki te konn rayi zanmi, ki te konn rayi fanmi pou sa fanmi gen, pou gol fanmi an, bagay sa yo, kite moun sa yo repoze kote yo ye a. Kite yo kouche, pa menm mansyone yo. M pa di w pa jete kafe pou yo non, paske fò yo bwè, e mò yo ye tou. Men pa mansyone yo nan ti demand nou. Lè n ap fè ti demand nou, n ap pale avèk espri nou, n ap pale ansanm avèk zansèt nou, pa mansyone vye manman lougawou w te gen, vye papa malfektè w te gen, vye grann, granpè e move moun ou te gen, paske se enèji sa yo y ap pote ban nou. Ok? Pa paske moun nan mò pou panse moun nan ap chanje nan, paske si moun nan te vivan li pa t chanje, e pa nan lanmò l ap chanje. Pa rele moun sa yo. Paske gen yon seri de vye mò timoun. Menm jan nan vivan, yo te konn pote enèji negatif, vye enèji pa bon an. Se menm enèji sa yo y ap bay tou wi nan lanmò yo. Pa rele yo, pa mete yo nan afè nou.